Frè m, sè m yo, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi. Se Sè Guerda Jason Saintable ki ap di w yon gran mèsi pou sipò ke w te ban nou nan pwogram 3 out 2024 la. Nou di w yon gran, gran mèsi pou sipò finans ou, pou sipò fizik ou, pou priyè ou. E nou p ap janm fin remèsye w. Bondye li menm va rekonpanse w. E nou di moun Spring Valley, e moun Connecticut, moun New Jersey, moun Long Island, moun Delaware, moun Brooklyn mwen yo, tout moun an jeneral, mwen di nou yon gran, gran, gran mèsi e Bondye ap rekonpanse w e sa ou fè a. Malgre te gen move tan, men nou menm nou pa t gen kè sote paske Bondye te garanti nou ke pwogram nan nou ap pote laviktwa sou li. Te gen lapli, van, moun ki t ap sòti de lwen, de prè, yo jwenn difikilte, men yo te vini kanmenm. E malgre sa, legliz la te full, pa t gen kote pou te mete moun. Tout moun se yon sèl chanson, mwen te beni. Sè Guerda, mèsi. Kilè w ap refè yon lòt pwogram konsa ankò? Nou pa konnen, se Bondye ki konnen, paske se pa t plan pa nou pou nou te fè pwogram nan nan dat sa. Nou t ap selebre 28 an de maryaj, 25 an kòm adoratris, n ap dirije sèvis, kwazad, revèy depi an Ayiti, e nou t ap selebre uityèm anyèl konsè nou. Donk nou di w mèsi, nou ap ret tann lane pwochèn nan, fò w konnen, malgre gen moun ki mande nou ase souvan pou nou refè yon lòt pwogram konsa ankò, men nou konnen sa pa vrèman fasil, fò w gen tan pou sa. E nou pral an misyon o Brezil, n ap pral dirije yon semèn kwazad, nou mande w pou toujou kenbe m nan lapriyè. E kwazad la se 14 o 18, so nou prale o Brezil, n ap kite madi ki ap 13 out, n ap retounen lendi ki ap 19 out. Kenbe m nan priyè w, mwen renmen w nan Jezi. Sonje m toujou di w sa. Si m pa gen tan ankò pou m di w kijan m renmen w, jodi a mwen pwofite di w ke mwen renmen w. Rete avèk lapè de Dye. Bondye beni w.